Lè w pa ka kanpe, bon chita. Bagay yo grav. Zen an choublak. Se pa de bagay k ap pase an Ayiti semèn sa la, non. Ki koze sa? Se pa de bagay k ap pase, non, nan peyi Dayiti. Semèn sa a k ap pase, ki sot pase la, non. Premyèman, gon pakèt bandi ki boule. Bandi Izo 5 segond boule. Yo sot nan vòlè yo boule. Dezyèmman, Martin Morgan, Morgan whatever name, tonbe nan prizon, ou poko konnen. Tout moun ap bay pawòl pa yo. Mwen menm, fò m bay pawòl pa m tou. On dibango ki sanble avèk on, m pa konnen dibango si se on gason, si se on fi li ye. Pase jan m wè l kole avèk lòt ti gason, lòt ti madmwazèl la. M pa konn si ki sa l ye, m pa konnen ki nas, ki bèt li ye, men l vole wo pou l tonbe la. Enben tout sa yo nou pral fon ti devlope yo. Nou p ap pale de lanmò Ayiti paske Ayiti lanmò vin pa anyen, moun tiye moun jan yo vle, lè yo vle, jan yo vle. Ebyen se Mrs P 56 ki vin fon ti koze avèk nou. Nou gen lontan nou pa pale, pa vre? Jodi a la nou deside nou pou n fon ti pale. N ap mete tout sa k nan kò nou, nan bagay nou deyò. Eh! Sa l ye? E pa de zen m tande bandi ap rele. Oh! Ap rele bòs pou mennen yo lopital. Ki lopital? Gad yon dezòd. Mesye tankou Theriel Thelus di, ki lopital? Nan ki lopital? Nou kidnape nurse yo, nou fè yo peye yon pakèt lajan, dèfwa nou pa menm kite yo soti nou tiye yo, nou fè yo kite peyi a, doktè yo menm se pa yo y ap pase anba nou, ni sa k diplome, ni sa k poko diplome, nou fè yo rayi Ayiti, nou kraze lopital jeneral, Ariel Henry pran kòb li lal fè madigra avèk kòm se madigra l ye fò l fè parèy li a tout kolonn makak parèy li yo al danse al woule ren yo nan kanaval kite lopital jeneral moun yo pa ka touche menm yon 100 dola pa mwa 100 dola meriken malere yo pa menm touche non. Epi kounye a la w bezwen di m konsa ke ou bezwen al lopital? Èske w te pare kabann ou pou dòmi? Ou pa pare kabann ou, ou tann se lè nan nwit rive w ap chache pay pou dòmi, epi kounye a w ap vin di mennen w lopital? Mennen w lopital ki kote? Bon, lè nou rive lopital, yo te dwe flank nou yon piki, nou yo fout touye nou wi. Fè nou rete tou je kale konsa y ap fè tout bagay, y ap rache tout ti zong nou pou sa nou fè pèp lan wi. Pou sa nou fè malere parèy nou wi. Nou pa menm sonje kote nou te soti. Nou bliye ke manman nou se malere li ye. Se nan, e nan geto a nou leve. N ap tiye menm moun ki nan menm klas avèk nou yo. Nou kite moun ki ba nou zam anlè a. Mesye sa yo, gwo mesye sa yo ki ba nou zam yo, nou pa dèyè yo. Epi se dèyè ti malere ki nan lari a k ap chache lavi, k ap goumen a lavi, ap met pitit yo lekòl, ki met pitit yo lekòl, epi lè w gade pou w wè yon seri de vagabon a sapat. Men nou malpwòp wi tout bon. N ap fè yon pakèt kòb, n ap fè kidnaping pou nou sal konsa. M poko janm, m pa konprann anyen. Sela ve dire ke nou fèt nan geto a, nou leve nan geto a, n ap vòlè nan geto a. Men nou stil pa soti nan mantalite nou pa janm soti nan geto a, a tout kò nou. Nou vòlò pase chat. Nou fè lajan sou moun pase rat. Men nou toujou sal. Se moun sal nou ye, n ap mouri sal. Nou toujou a yon zèl sapat nan pye nou oubyen nou pye atè. Rad sou nou sal. Kot lajan nou fè a, sa nou fè avè l, nou bafle l? Kòm se pou djòl nou n ap travay, nou pa ka al pyès kote. Menm yon kote nou pa gen pou nou rete, tèlman nou malpwòp. Nou pa gade pou Toto n ap travay. Nou pa gade pou Rika Pierre n ap travay. Pou Ariel Henry. Nou pa wè kote yo rete? Pou Frantz Elbé. Nou pa wè kote yo rete yo menm? Nou menm ki kote nou rete? Nan lari an n ap dòmi. Nan raje. Nou santi raje. Nou pa gen menm yon deyodoran pou n mete anba bra nou. Bann salòp. Gad yon tenten! Yon bann salòp nou ye wi. Yon bann mawozo sal, si nou vòlè, se pou nou te mete pwòpte sou nou, abiye. Yon bann zèl sapat, m pa konn si nan pèpè n al achte yo, epi lè fini n ap mache touye moun, bann chen, sanwont. An, nou pa t konn si doulè a te dous. Doulè a dous. Menm jan ou wè piman an bon nan je pwason an, se konsa l bon nan je pa w tou wi. Kounye a nou goute doulè. E pa nou menm sèlman ki te doulè non. Izo te dwe nan bato a pou l t al boule lopital. Pou l te boule lopital pou l te konn doulè lè y ap boule yon moun avèk galon, yo met dife nan galon an epi y ap lage lwil galon an sou po moun sa. Ou pa t konprann. Bon, ann fè yon lòt ti pale piti. Sa k rive frè Morgan nan la? Ok. Tout moun ap bay vèsyon pa yo. Pa vre? Si yon sekretè ap travay nan ofis ou, sekretè ap travay nan ofis ou, m dakò, sekretè la kapab ap ba w bon travay. Paske an Ayiti, sekretè yo pa fè yon sèl travay. Yo fè overall, yo fè overtime. Ou konprann? Si sekretè ou involve nan yon afè mon cash, pa vre? Yo di si pa gen sitirè, pa gen vòlè. Si yo di w konsa ke moun nan enplike nan yon afè mon cash. Premyèman, premyè kesyon n ap poze, èske sekretè w la te gen yon moun ki te rele l ki di l konsa ke, bon, mwen nan peyi etranje, m ap voye tan kòb ba ou pou ou menm pou w al pran l labank lan. Pa vre? Yon moun pa ka rele w di w yo voye kòb pou ou san moun nan, ou pa t gen randevou a moun nan pou desann Mon Cash pou al pran kòb. Cela veut dire que gon konbinezon ladan l. Epi ou menm Morvan, kòman ou fè yo arete moun nan nan vòlò pou w desann pou al peye kòb la? Nan ki kondisyon w al peye kòb la bak la? M pa konprann. Se yon menm jan gon timoun ki gen pitit li k ap vòlò toutan, epi l ap peye kòb pou li paske l konnen li konplis nan vòlè a tou. Timoun nan al vòlè, l pote ba li, lè timoun nan nan pwoblèm, li pran kòb la, l al peye. Se sa k pase w la Morvan, ou nan vòlò tou. Ou se yon chat mimi mawòz! Ebyen tout bagay ki te konn fèt an Ayiti ap devwale. Ane sa se yon ane pou tout moun parèt kò yo byen bagay. Si pa gen sitirè, pa gen vòlè. Sa vle di Morgan, ou nan konminezon an. M pa bezwen konn sa Theriel Thelus ap vin bay la, radòt l ap vin radote e ke di konsa ke se tifi nan ofis yo te pran. Si fi a pa t mennaj ou, oubyen ou pa t konnen yon bagay nan bagay vòlè a, ou pa ta pral foure tèt ou ladan l. Si ou foure tèt ou ladan l, sa vle di ke li konn abitye fè l. Yo potko janm kenbe l. Santan pou chasè, yon jou pou jibye. Li konn abitye fè l, ou konn abitye sipòte l. Jodi a, yo met men nan pat kasav ou. Sispann vòlò! Ou bliye sa k te pase? La famille Johnson? Lè frè w John Colin Morin t ap joure moun yo. Yo vòlò vre wi, e de vòlè yo ye. M p ap di manti. Ni sè Johnson, ni Johnson se 2 vòlè yo ye. Pase pou y ap vann diplòm bò isi a, mwen menm se yon RN. Pou y ap vann diplòm bò isi a, pou al tiye moun lopital. Imajine w ou menm k al lekòl la. Ki mizè w pase lekòl sa a pou aprann yon seri de bagay. Epi pou moun pa al lekòl pou l ap monte sou moun. Ou menm ki fin fè tout tan sa yo, lè w ap monte sou moun andedan fò w konn sa w ap fè. Imajine w pou moun sa li menm. Lè annik achte papye a l ap monte sou moun, se tiye l pral tiye moun non. Brèf, e pa de sa nou vin pale jodi a. Tout tripotay merite touche, men e pa de sa nou vin pale. Nou vin pale de Morgan. Maten, monten, kòman l rele a. Ou son chat. Pase mennaj ou oubyen madanm ou al vòlò, sa se dezyèm madanm ou wi, m pa pale de bon an non, pase bon an li menm ou pa janm tande l. Men sa k al vòlè a l abitye vòlè ansanm avè w. Nou mèt te joure m anba live, anba, nan comment yo, m pa mele. Men, fò nou bay verite a, Colin Morvan nan konbinezon avèk fi a. Si ou pa nan konbinezon avèk li, ou pa sipoze al peye kite fanm nan pran prizon l. Paske si m pa ladan l, m pa pral voye kò m ladan l. Non, se gwo ponyèt yo ye. Yo gen kòb nan peyi Dayiti y ap vòlè. Fò l al foure tèt li, se lè l ki rive pou yo kenbe l nan vòlò. Alò bon, m pa kache di w. M tande lòt frè a li menm, li te vòlè telefòn. M pa t la lè l t ap vòlè telefòn nan, pa vre? Yo te mete l deyò nan akademi pou vòlè telefòn. M pa t la. Se tande m tande pawòl la nan lari a, mwen menm mwen vin repete, m pa kapab di li verite li. Men, si w te nan akademi yo mete w deyò, se pa poutèt ou pa t pase, se pou vòlò w se yon chat. Ou se lafami chat. Mimi maww! Mimi maww! Mezanmi. Hey! Bagay sa bon. Ki fè, tout chat nan peyi Dayiti, se kounye a y ap dekouvri ane 2023 sa a, gen anpil chat k ap soti. Ti chat, gwo chat, manman chat, papa chat, tout chat, ou konprann? Ou di ti chat, mwayèn chat, gwo chat, tout ap soti nan tout, tout ap soti. Pase rat al kache kounye a, yo pa ka al peche, se dan lari pou y ap chache peche. Hein? Ou ka konprann sa? Se moun sa yo menm wi ki koz peyi a pa kapab avanse. Alò malere ap travay byen di bò isi an, imajine w. M ap travay byen di bò isi an. A konbyen pasyan m ap pran swen, m ap bourike pou m voye yon ti kòb bay yon moun nan moncash pou vòlò l. Epi kounye a la, pou mennaj ou al lage w. Se nòmal. Si l pa t konn abitye fè l deja, li pa ta pral lage l. Sekretè w voye w nan vòlè kite sekretè w al nan prizon. Non, w al peye kòb pou li. E pa chèk la ki bounce. E pa vre. Manti. Afè Theriel Thelus ap di konsa ke lè chèk ou bounce yo rele w la, pa gen sa bò isi an, yo pa rele w pou chèk ou ki bounce. Yo pa retounen l ba ou non plis tou. Se lontan bagay sa yo te fè, nan tan lontan. Lè chèk ou bounce, yo pa retounen l ba ou, se chaje yo chaje w ou menm. Lè w al gade nan account ou, wa wè ke chèk sa w te bay la, yo pa t peye l. Yo chaje w pou li. Yo pa retounen bagay sa ba ou ankò. Se lontan yo te konn fè sa. Alò, Theriel Thelus, pa defann Mesye Morgan. Li nan konminezon an didi. Se pou l peye sa l fè a. Se toutan n ap pede kouvri, kase fèy, kouvri sa, kase fèy, kouvri sa, kase fèy, kouvri sa. Pa gen sa jodi an la. L al lage vòlò, yo arete l kòm vòlò. Se nòmal. Si w nan lage vòlè, ou nan peye kòb pou vòlè, kisa w ye? Vòlè! Chat! Miaw! Miaw! Ou pa ri nan malè moun non. Ou pa ri nan malè moun. Men, peyi Dayiti, enough is enough. Tande, enough is enough. Nou anpeche moun antre, nou anpeche moun voye kòb nan peyi Dayiti. On dola 50, mwen menm si e pou mwen dola 50 sa pap janm ale. Ou konn kote pou voye kòb pitit? Download Sendware. Ou wè mwen menm, m pap fè reklam non, se pa reklam m ap fè. Men, ou wè Sendware, lè w voye ti kòb ou, yo remèt ti kòb ou pou ou within 30 minutes, ti kòb la ale. Ou wè Sendware? Pa gen tankou l. Hey, pitit, m pa kache di w. Sendware, m pa bezwen konnen kisa yon moun ap di. Bon, mwen menm fè tout moun mwen download Sendware. Sendware. S-E-N-W-E-R-E. Download li, pitit mwen, epi mete enfòmasyon tout moun w ap voye kòb yo, pitit. Ou p ap peye yon penich anplis. Yon penich anplis. Ou voye 50 dola, y ap bay li a taux du jour. Ou voye 200 dola, y ap bay li a taux du jour. Yo p ap pran. Epi ou p ap peye pote l. Ou p ap peye pote l. Ou voye 100 dola, 100 dola ale flat. Ou voye 50 dola, 50 dola ale flat. Sa vle di ke si w te konn peye 8 dola pote 100 dola, 8 dola ou gen dwa mete 2 dola sou li, fò 110 dola, voye l bay fanmi w. Moncash. Pa bliye non. Moncash, li fè moncash tou. Non, li fè cash. Li fè cash, cash app, m konnen. Epi li fè Unitransfer. Voye kòb ou, pa neglije voye kòb ou nan Sendwè. Alò se pa reklam mwen vin fè, m di nou sa. M pa vin fè reklam pou li. Men pitit, m voye ti kòb mwen ale lilit. Lilit, lilit. Tankou moun yo di, lit, lit. Dola 50, pa pou mwen. Frè, pa pou mwen. M voye kòb mwen ale pou fanmi m jwenn li. 30 minit cheri. M pa kache di w. Sèvis la se mwah, wèlpèl. So, voye kòb nou ale nan Sendwè. E pou mwen, ou konnen mwen menm lè m monte sou bagay la, mwen m pale de tout bagay. Nou konnen mwen menm, m pale de tout ti bagay ki pase. Alò m te vin sou zen, mesye yo k ap rele, Bèl bòs! Bèl bòs! Bèl bòs m ap mouri! Bèl bòs m ap mouri wi! Bèl bòs voye m lopital! Voye m lopital! Ou pa tande sa bèl bòs di yo? Se la pou nou rete paske si nou sot deyò a, n ap pran fredi, n ap mouri. N ap pran lè, n ap mouri. Bèl bòs son doktè li ye, l konnen lè yo sot deyò a, y ap pran lè, y ap mouri. M pa t konnen bandi te konn kriye non. M pa t konn bandi te konn rele non. Ah, se kounye a yo konnen doulè a kòman l ye. Eyy, frè tonnè. Oh, m te bliye afè Dibango. Dibango menm, menm, menm. Dibango sa a m tande ap rele Dibango, Dibrengo. Kisa l ye menm? Se son Dibrengo, Dibingo, Dibengo. Se yon ti madmwazèl oubyen se yon ti mesye l ye? M pa konnen. Bon yo di kon Dibengo, Dibringo pa ayisyen. Bon kòman Dibringo fè rive la pitit? Bon ayisyen ap chache papye yo pa jwenn epi m tande Dibringo pa ayisyen, Dibongo pa ayisyen epi Dibongo vini ah ou wè kontak li tou? Ou pa wè kote l foure kò l? Ah ah! Ou pa wè kote l foure kò l? Ou pa wè foto a ki moun li fè l? Li pa ta pa voye chache l. Eeyy! Ou ta gen jenn ti mennaj sa nan men w k ap vini ti bagay lejè sa. Ou panse misye t ap kite manmzèl Ayiti? Non, li pa t ap kite manmzèl Ayiti mezanmi. E, ou wè foto yo? E! Mendel, atansyon pou mari w pa fè jalouzi. Men m konnen mari w ka wonfle w a baton. Wonfle w a baton pou se fanm ou se gason tou. Ou pa ka fanm pou gason, se yon sèl pou ye di monchè Mendel. Gade yon Mendel, men foto Mendel, mennaj li sou bò kote. E! Mendel yo pral wonfle w tou wi, pa kache di w. Yo abitye wonfle w deja, rezi yo. Eh, mezanmi gade yon koze. Magi menm y ap fout mete w deyò wi. Mrs P, y ap mete w deyò. Pase bouch ou pale twòp, ou foure bouch ou nan twòp biznis moun. Enben bon wè. M chache yon ti klou, kote m te yon ti tep la m te mete sou li. Oubyen m te chache yon ti bagay m kouri l. M kouvri ti bouch mwen. Pase wè, m pa nan tripotaj. Si yo pa rele m, yo di m mwen pa konn anyen. Tout sa w wè m di nou yo la, se tripotaj yo ban mwen ki fè ke m vin la. Alò, pataje l avèk tout moun ke w konnen, sou tout rezo sosyo ke w konnen. Pataje l. Epi kite love la pou mwen. Lè w fini. Banm yon ti kòmant pou dim konsa ke èske w renmen videyo a pou m ka pote lòt pou ou. Bagay sa yo pa jwenn yo atè non. Pase lè yo banm tripotay yo, si nou pa renmen videyo yo, m pap vin a tripotay ankò. M deja di nou sa. Nou pa vin avèk videyo, m pap vini avèk tripotay ankò. Pase mwen menm son gwo tripotè, konprann? Depi yo ban mwen l map lage l. Bouch mwen pa gen limit map lage l. Bare bògèt vòlò. M ale, m ale. E pa mwen ki di l non. E tande m tande l. Mezanmi nan tout radyo yo wi. Morgan papa vòlò, Morgan papa vòlò. M ale, babay.